Bonswa tout fanatik fidèl nou yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm pa la gras de Dye. Bon, sa fè anpil tan depi nou pa pase sou chanèl lan, nou pa lage anyen. Men genyen yon ti pwoblèm ki pase ki fè nou pa lage anyen, men nou gen pou nou tounen trè byento. Nou pase salye nou chak grenn endistenkteman. Nou ap remèsye chak grenn moun ki toujou abòne a chanèl la, chak grenn moun ki toujou fè yon kòmantè, e chak grenn moun ki toujou pataje videyo yo malgre nou pa lage anyen. Nou salye chak moun. Ok, nou gen pou nou retounen nan mwa k ap vini si Dye ve. Nou gen pou nou retounen rebalanse menm jan nou te ye a. Nou gen pou nou rebalanse. Nou gen pou nou tounen avèk bèl pwojè pou nou, bon bagay k ap fè kè nou kontan. E prezidan an li menm, ki fè li pa fè videyo kòmsi pou l ta fè yon ti chita pale ansanm avèk nou. Li pa vrèman gen tan e li gen kèk bagay l ap jere tou. Se sa k fè nou pa wè prezidan. Men li la. Estaf lan toujou la. Ok? N ap wè nan mwa k ap vini avèk pwojè yo pou nou enjoy. Bye!